fanatik Boul Cho Talk TV, sa k ap fèt, sa k ap fèt e donk nou prezan ankò avè w pou aprèmidi a ankò la nan yon lòt videyo. E nou konnen sa gen kèlke jou la depi nou pa e balanse pou aprèmidi. Donk yè pou nou te balanse, nou pa t vrèman e gen tan, tan pa t pwopis, men pou aprèmidi an la nou jwenn okazyon e ke nou menm nou pral prezante w, enben, e pwobabilite nou menm nou genyen ki prezan avèk nou la sou tablo a la e pou tou lè 3 tiraj aswè a la. Pa bliye jodi a ki deja se madi ki se dezyèm jou nan semèn nan, e jodi a ki se 18 mas 2025, ok. Donk, zanmi m, rete sou videyo a la pou ou menm e pa rate enfòmasyon ke nou menm nou pral pataje ansanm avèk ou nan videyo sa la. Deja, si ou menm si se premye fwa ou menm w ap fè konesans avèk platfòm nou yo, ki se YouTube epi Facebook, TikTok, enben, zanmi m, n ap konseye w aktive klòch notifikasyon an, konsa ou p ap janm rive rate videyo nou yo e lè nou ap pataje rezilta bòlèt lan an dirèk sou Facebook avèk YouTube. E pou maten an, pou tou lè 3 tiraj maten an, donk nou pa bingo, e, men nou pral gade aswè a la, e kisa bòlèt la li menm l ap pote pou nou. Donk nou wè yè, nou te gen 19, ou konprann, yo ban nou l maten an. Donk, tout boul yo kanpe an retounen nan bòlèt la la. Donk, e fanatik yo, nou konnen, e bòlèt la li menm li gen yon faz l ap swiv la nan moman an. Men nou menm tou, n ap gade nou menm kòman nou ka kanpe ansanm avèk li, n ap fini pa bare, nou pa bezwen dekouraje. Ok, nou konnen Boul Cho Talk Atik TV li menm, e nou pa pale, nou plis fè travay avèk pou nou satisfè fanatik nou yo. Lè yo menm yo jwe boul nou. Ok, zanmi m, si se sou YouTube ou fèk tonbe sou videyo nou yo, enben, n ap konseye w e aktive ti klòch notifikasyon an, w ap retire l sou pèsonalize, w ap mete l sou tout, konsa, a chak fwa nou menm nou lage yon videyo sou platfòm nan, enben, YouTube li menm, l ap voye yon notifikasyon ba ou sou telefòn ou, pou w kapab vin pran boul pa w epi maryaj pa w, loto 3 chif pa w. Ok? Donk, lè w fin pran boul pa w, e travay la se kisa? W ap jis kite yon pous jèm sou videyo a, epi w ap kòmante l, w ap ekri nan espas kòmantè yo depi ki kote, nan ki blòk, nan ki peyi, nan ki vil ou menm w ap swiv nou. Ok, sa li vrèman enpòtan pou nou. Lè w fè nou pa de ti mesaj sa nan kòmantè yo. Epi lè w fin fè sa, w ap jis pataje videyo avèk yon zanmi, yon fanmi, enben ou konnen ki konn jwe, enben pou li menm kapab vin benefisye avantaj sa yo ke nou menm nou bay nan Boul Cho Talk Atik TV kote plezi nou. E se vin avèk pwobabilite, enben pou nou fè tout fanatik nou yo plezi lè yo menm yo jwe boul nou yo pou yo kapab, enben fete bingo ansanm avèk nou. E si se sou Facebook ou menm ou fèk tonbe sou videyo nou yo, enben se menm travay la zanmi m. Se menm travay la, w ap jis kite, w ap jis abòne avèk paj la. Ok? Epi w ap kite yon like sou videyo a, w ap kòmante l, epi w ap ekri nan espas kòmantè yo depi ki kote w ap enjoy videyo nou yo. Epi w ap pataje videyo a avèk yon zanmi, yon fanmi, enben ou konnen ki konn jwe. Ok? Donk TikTok se menm travay la. TikTok, w ap abòne avèk paj la, w ap kite yon like, w ap kòmante l. Epi w ap mete videyo sa nan favori, ok? Pou w kapab wè, toujou wè videyo a. Epi, pa bliye ou menm ki poko rantre nan VIP Boul Cho Talk Atik TV, zanmi m, enben, nimewo sa ou wè ki anlè ekran an, ki se +1 809 994 06 97, se nimewo VIP an, se li menm, e se nan nimewo sa ou kapab kontakte nou pou ou menm e vin sere plas pa w nan VIP an. Donk, ou kapab toujou kite yon mesaj pou nou oubyen yon apèl, ok, n ap disponib pou nou menm ba w sèvis. Ok, donk, pou aswè a la zanmi m, nou gen sèlman 4 boul ki prezan sou tablo a la. Epi nou gen 4 maryaj, nou gen sèlman 2 loto 3 chif menm jan avèk maten an. Epi nou konnen nòmalman, e jan sa toujou ye, n ap toujou konsidere, enben, pwent loto maten yo pou tiraj aswè a. Ok, donk, zanmi m, e nou pral prezante w karaktè nou menm nou genyen ki prezan sou tablo a, men de se fè, pa avanse videyo a. Tande, pa avanse videyo a, rete sou videyo a jiska lafen la pou w tande tout sa mwen menm mwen pral di nan videyo sa la. Ok? Donk, nou pral prezante w karaktè nou menm nou genyen ki prezan la. Ebyen, nou gen premye boul nou la pou tiraj aswè a la ki se 85, nou gen 98, nou gen 81, pou nou fini nou gen 66. Raple m te di nou gen 4 maryaj. Nou gen premye maryaj nou ki se 79 pa 01, nou gen 74 pa 24, nou gen 96 pa 98, pou nou fini nou gen 58 pa 06. Donk lòt 3 chif nou yo ki se premye a se 918, pou nou fini nou gen 881. E ke pou lòt 3 chif nou, nou raple yo se te sa maten yo, n ap toujou konsève yo pou aswè a, ebyen ki se 3, 4, 6. Donk mezanmi, se la nou mete yon fen avèk pwobabilite nou menm nou te genyen, ki te prezan avèk nou sou tablo a. Epi nou swete w bòn chans avèk ou menm ki pral jwe siksè. Epi travay pou la li kòmanse la. Like videyo a, kòmante l, ok, kite di nou nan kòmantè depi ki kote w ap swiv nou. Epi pataje videyo a avèk yon zanmi w, yon fanmi w, yon frè w ou konnen ki konn jwe. Ebyen pou li menm tou kapab fete bingo ansanm avèk nou lè li menm li jwe pou nou yo. Ok? Ebyen zanmi m, jan m di w lan, ou menm ki poko vin pran plas pou w nan VIP a, ekri nou nan nimewo sa ki anlè ekran an ki se +1 809 994 06 97. Donk nou disponib nan nimewo sa si tout fwa ou menm ou anvi gen enfòmasyon de kòman VIP a fonksyone, oubyen tou ki bezwen rantre nan VIP a. Ok, deja m di l, moun pa ekri m pou mande m boul pou di m w ap jwe apre sa w ap peye. Nòmalman, VIP a ou peye ou antre. E gen de prensip nan VIP a ou menm ou sipoze respekte. Ok mezanmi, tchaw, e m rete kwè n ap kwaze nan rezilta live pita. Ok, donk rete branche avèk platfòm nou yo ki se YouTube, Facebook epi TikTok pou ou menm gen tout dènye enfòmasyon de Boul Show Top 5 TV. Ok, donk se la nou mete yon fen. N ap kwaze nan rezilta live pita. Tchaw.